hello, hello guys. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, mes caramels de mon cœur. Je vous aime guys, je vous adore guys. I want to say thank you, thank you and welcome avèk tout nouvo bebe m yo ki sou channel la. And m ap di nou welcome, nou lakay nou. Nou lakay nou guys, e mwen vle nou konnen ke mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. San nou guys, m gen enpresyon, m pa konnen si mwen t ap la avèk souri sa. Grace of God, e avèk nou guys, mwen la. Ok? Welcome back, Deborah. Welcome back, Barbara. Yes, guys, mwen back la, guys. Oh, guys, jan nou te konnen deja. Mwen te ap fè fas avèk yon pakèt bagay difisil oparavan. Nou te konnen ke mwen te gen daddy ki te malad, mwen te gen uncle ki te rete nou pa t wè li, guys. Apre, guys, mwen te gen lanmò. So, m kwè ke apre sa nou te vin rete nou pa tande anyen de mwen. But I want to say thank you too avèk tout moun ki toujou ap ekri m yo, ki ap di Barbara, epa nou pa wè w sou channel la, sa k pase, ki jan w ye, èske tout bagay ok, e mwen, mèsi anpil guys pou lanmou an. Franchman, konnen nou pa konnen guys, gen de moun, nou pa janm pran nouvèl li, nou pa tande anyen, gen dwa se yon depresyon guys. Mwen menm, m te gen yon depresyon ki t ap kale m. M te vin rive yon moman, m te di konsa ke, oh, m vle bay vag. M vle bay vag, m pa konnen menm, m vle bay vag a tout bagay. Ou konprann? But, se pa sa, se pa sa ke Bondye te gen nan kaye pa l pou mwen. Guys, apre ke mwen fin di nou mwen fin fè fas avèk lanmò, m pa konn si nou sonje gon videyo ke mwen t ap fè, mwen te di nou mwen nan peryòd egzamen, epi se nan menm moman sa yo, guys, tout bagay sa yo te vin akable mwen, mwen pa t reyisi. Mwen pa t reyisi. Guys, mwen gen gwo F mwen, avèk gwo N mwen, nan record mwen, guys, mwen pa pase. So, principal ekri m, pou mwen tann next session, guys, se yon bagay ki pa janm rive m. Gras Bondye, afè m tande, e tande m tande moun konn ap reprann klas. Bondye pa janm kite sa fèt pou mwen, guys. Se premye fwa nan vi m, kit m konnen m te nan lekòl, m te nan lekòl eskolè, guys, sa pa janm rive m. And then, mwen rete, guys, mwen pa pase. Apre tout bagay sa yo, m te vin gen depresyon, guys, m ap kriye, vire tounen. Men m te toujou ap priye. M di, Bondye, mwen pa janm nan reprann klas yon fwa nan vi m. Mwen pa konn doulè a, Bondye. Fè m gras, tanpri, Senyè. Tanpri, tanpri. Si w fè sa pou mwen, m ap monte sou YouTube, m ap pataje l avèk tout moun ki sou channel mwen an. Bondye, depi w fè sa mwen, m ap temwanye grandè w. Guys, kòman w kapab imajine, m pa pase. So, ou gentan pran rezilta, ou pa pase, so pou tann pou double, lè pou double a. Guys, apre ke janvye antre, guys, nouvèl sesyon antre, tout timoun al lekòl. Mwen menm, guys, m pa al lekòl. M ap tann pou mwen double pou summer a. Men m di w double a, mo a soti konsa, men l pa t vrèman fasil pou mwen. M ap kriye, vire tounen, guys, vire tounen, vire tounen, m ap kriye, m p ap ba nou manti. E sa k fè nou pa t janm wè m sou channel la, mwen te gon depresyon k ap kale m. E pou m byen di nou, m gen depresyon, m pa pataje l avèk pèsòn moun. M pa pataje l avèk pèsòn moun, guys. Anfen. M rive nan yon moman, m pa konn sa pou m fè, guys. Men m ap priye Bondye. M te di Bondye sa, guys. M te di Bondye, m konnen Bondye, ou ka chanje, ou ka chanje. M pa konn kisa w pral fè pou mwen. Kòman w pral pase yon kout plim pou mwen, Bondye. M vle, Bondye, pou m reyisi. M pa pral double nouvèl sesyon. M pa pral double, m pa pral rete nan bak, m p ap fè bak. Fò m, lè m antre nan yon nouvèl sesyon, se pou m antre, Bondye, pou m avanse, pou m kontinye avèk lekòl mwen. M pa konn doulè double, Bondye, m p ap double. Guys, guess what God did for me? Oh. Mwen rete konsa, nouvèl sesyon antre an janvye. M rete konsa, 2 fevriye, yon mail antre, principal ekri m, "Congratulations, Deborah." I said, lè mwen wè email la, guys, m pa vle kwè, m pa vle kwè. Like, m rele uncle, I say, "Uncle, uncle, vin gade, li pou mwen sa email la di." Guys, uncle tonbe, li tonbe vole, li di konsa, "Ou pase klas la." M di, "Men kòman m pase klas la?" M di konsa, te kwè m pa pase fò m tann summer a pou m al double. Te kwè lekòl gentan ouvè tout bagay, timoun yo ap kontinye, mwen menm pou m tann pou m double, like, m di m pa ka konprann. Guys, Bondye fè l pou mwen. Oh, alelouya! Se yon rezon anplis m kapab kanpe la, guys. M kapab kanpe fèm. E m ap pataje sa avèk ou menm. Ou menm ki nan yon moman difisil. Ou menm ki nan yon moman, like, I don't know, nan depresyon ke m ye a, ban m antre ladann ke jan m te santi m nan, pou ou menm k ap fè fas a yon bagay difisil, ou pa konn kisa pou fè, ou pa konn si pou monte, ou pa konn si pou desann, ou pa konnen kisa pou fè. Like, si l santi w nòmal pou w ka pa pataje l avèk pèsòn, fè Bondye the best friend ou. M pa konn kiyès, m pa konn pou kiyès sa ye, men m ap pataje temwanyaj sa, m ap pataje atravè sa Bondye fè pou mwen. Bondye fè l pou mwen, guys. M pa konnen si w konn tande sa deja, but Bondye fè l pou mwen. Se yon bagay ki vrèman rare. Imajine w, guys, m pa gen manman, m pa gen papa lekòl la, m pa gon frè, m pa gon sè, m ta kapab di, oh, at least m gon moun k al pale pou mwen. Men Bondye pale pou mwen. Bondye vire bagay yo pou mwen. Dlo nan zye k te konn ban m depresyon, guys, Bondye chanje l pou mwen. Ebyen, guys, m vle di nou, guys, sa Bondye fè pou mwen. E ou menm k ap soufri, m pa konnen kisa w ap tann nan men Bondye. M pa konn ki repons w ap tann nan men Bondye. Bondye ap fè l pou ou. Just rete konfidan. Ou wè depresyon lan, ou pa lè pou delivre. Lè pa w la gen pou l rive, tande. Lè pa w la gen pou l rive, tande. Sa w pran, pran l avèk kouraj. Ranmase fòs ou. Si e kriye w ka kriye nan yon ti kwen pou moun pa konn zafè w, l ap pi bon ke lè yon moun konn zafè w, plis moun pral konnen. Men lè se ou menm ki konnen a kisa w ap fè fas, gade, menm lè w pa ka rete. Defwa ou konn santi w tèlman santi w pa kapab ankò, menm kriye w pa ka kriye. Ou konn tèlman santi w dekouraje, ou pa ka priye. Like, guys, ou pa ka priye. Doulè a di, se vre. Antre nan yon chanm. Antre nan yon ti kwen. Whatever nan travay la, kote w gen pèsekisyon, whatever. Gade, fè Bondye konfyans. Toujou aji fwa w. Konnen ke Bondye kapab fè l pou ou, guys. Jan m di nou an, guys, m te gen pou m al double. Like, Bondye vire bagay yo pou mwen. Now, m ap tann summer a pou mwen al kontinye avèk etid mwen. Guys, Bondye fè l pou mwen, Bondye m nan kapab fè l pou ou. Ou jis bezwen aji fò. Defwa ou tèlman rakonte afè w, ou konn panse se moun ki bloke w, se pwòp ou menm, se bouch ou ki kondane w. Ou bezwen fè silans. Egzòd 14 vèsè 14, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Defwa ou pale twòp, pitit, ou pale koze w twòp. Lè w pale koze w, moun ap konn afè w, dosye ap pran lari. Ou bezwen pou fè silans pou Bondye travay pou ou. Ok, mes amours, je vous aime. Nou konnen deja, Babou renmen nou. E guys, m kontan! M kontan, se Bondye sèlman ki Bondye. Si e pa t Bondye, pèsòn pa t ap ka fè sa pou mwen. Se Bondye pa m nan k Bondye, guys. Paske rezon k fè m pa t janm vle pataje depresyon avèk moun, paske m konn santi m wont. Paske defwa moun ap mande w, oh, lè yo rele w nan telefòn, oh, Debra, kòman lekòl la ye? Kòman tout aktivite ye? Like, m di kèt. M di tout bagay trè byen wi, lekòl la trè byen. M di wi. Paske m santi m wont pou m ap di konsa, oh, ou konnen m pa pase bagay sa. M te vin santi m di, Bondye, m pa kapab ankò non, Senyè. Ede Bondye fè l pou mwen. M pa konnen pa ki fason, pa ki fason Bondye pral leve w. Men Bondye gen pou l leve w devan ènmi yo, tande. Bondye gen pou l leve w, tande. My love, fè kè w kontan, sispann kriye kounya, ranmase fòs ou, ranmase sak ou, gade, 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 rele yon sèl kout anmwey devan Bondye, paske dosye w la pa ka rete konsa, Bondye gen pou l di yon mo kanmenm pou il s'agit ke ou aji fwa w, aji lafwa w, Bondye kapab, ok? So, se te mwen menm, zanmi nou, sè nou, guys, actress Barbara, guys, e mwen di nou, mwen. tounen back avèk nou, guys. Mwen gen yon pakèt temwanyaj, guys, yon pakèt bagay Bondye fè pou mwen, guys. M ap vin pataje avèk nou yon pakèt defi Bondye leve devan mwen, Bondye fè pou mwen. Alelouya, guys. M gen pou m pataje avèk nou, guys. So, rete, rete konfidan sou channel la. E m ap di nou gen yon pakèt bagay ki pral vini nan yon next video. M ap eksplike nou plis kisa k ap vini sou channel la, ok? Ou menm ki poko subscribe, sa w ap tann, my baby? Peze ti bouton klòch la kounya pou notifikasyon an. Mwen konnen deja w ap subscribe. And je vous aime, je vous adore, guys. Bisous.